M ap di bonsoir à tout moun, mwen menm se atis Roselor. M ap pwofite pandan m nan espas Konbit Bibliyotèk Site Solèy la pou m di nou tout bonsoir, tout Ayisyen, pou m pa di etranje dans le monde entier. E m ap pwofite okazyon sa tou pou m kapab ankouraje nou, pou nou kapab pote kole nan konbit, ann nou mete men nan konbit Site Solèy la pou nou wè kòman nou kapab reyalize bèl inisyativ sa ki se Bibliyotèk Site Solèy. Kèlkeswa fason w kapab, ou ka bay liv, ou ka bay lajan, kèlkeswa jan w kapab. Bay piti pa di chich, nou pa bezwen milyon. Si w bay milyon an tou l ap pi bon, ou konprann. Antouka, m byen kontan m la jodi a paske Site Solèy, jan nou tout te konprann li avan, se yon lòt Site Solèy ki la e se yon lòt Site Solèy k ap ankò pli bèl ke Konbit deside mete sou pye. Ok? Nou pa wè site a chanje, l ap chanje, l ap.